fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa? Bondye p ap delivre l, Bondye k ap delivre l la va fè l gras. Se moun konsa ki pou chache Senyè a, se pou ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Wete lento pòt yo, louvri baton pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa ka rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki gen fòs ak lame ak kouraj la. Li vanyan nan batay. Wete lento pòt yo, louvri baton pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa sa a ka rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè a ki chèf lame zanj yo. Se li menm ki wa ki gen pouvwa a. O, sa se pawòl Senyè a. Mèsi, glwa a Dye. Alelouya. Glwa a Dye. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Glwa a Dye. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Mèsi, Seyè. Nou beni non Bondye, nou bay Bondye louwanj, nou bay Bondye adorasyon, nou bay Bondye remèsiman, aksyon de gras. O, se Bondye nou an ki Bondye, wi. Wi, se Bondye nou an ki Bondye. Alelouya, glwa. Nou beni non, wi, Seyè, nou beni non. Nou beni non, Papa, nou beni non. O, glwa a Dye. Alelouya, mèsi, Seyè. Ale, ale, Senyè. Alo, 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 le Senyè. Alo, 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 le Senyè. Si w pa wè m santi m antrave. E pa chante sa m t ap chante non, m pa konn poukisa l vin nan bouch mwen. Glwa a Dye, amen. Alelouya. Glwa a Dye. Alelouya, mèsi Seyè. Alelouya. Di m lan se repons la. Di m lan se wout la. Lè m priye se Jezi ki fè tout bagay pou mwen. Pòt syèl la li louvri, limyè a briye. Di m lan se repons la. Li va fè yon wout pou nou. Li pral fè yon wout pou nou. Li va fè yon wout pou nou. Li pral fè yon wout pou nou. Di m nan se repons la. Di m nan se wout la. Lè n priye se Jezi ki fè tout bagay pou nou. Pòt syèl la li louvri. Limyè a briye. Di m nan se repons la. Li pral fè yon wout pou nou. Li va fè yon wout pou nou. Alelouya, glwa. Amen. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Bondye ka fè tout bagay, tout bagay, tout bagay. Bondye ka fè tout bagay pou nou. Li se Alfa, Lomega, le kòmansman e lafen. Bondye ka fè tout bagay pou nou. Bondye ka fè tout bagay, tout bagay, tout bagay. Bondye ka fè tout bagay pou nou. Li se Alfa, Lomega, le kòmansman e lafen. Bondye ka fè tout bagay pou nou. Alelouya, glwa. Wi, Bondye ka fè tout bagay pou timoun nou yo. Bondye ka fè tout bagay pou jèn nou yo. Bondye ka fè tout bagay pou ti bebe nou yo. Bondye ka fè tout bagay pou timoun ki nan vant yo. Alelouya, glwa. O, glwa a Dye. Nou konte sou Bondye, li ka fè tout bagay. Li ka fè tout bagay. Li konn fè tout bagay. L abitye fè tout bagay. Li gen pouvwa pou l fè tout bagay. Alelouya, glwa. Amen. Amen. Alelouya. Nou wè kote l di, alelouya glwa, kote l di nan Sòm 127, alelouya glwa, emèn, emèn, nan Sòm 127, alelouya. Sòm 127, vèsè 3, li di, pitit se kado Bondye bay, se yon rekonpans pou manman ak papa. Alelouya glwa. Pitit se yon kado Bondye bay, e se rekonpans, se yon rekonpans pou manman ak papa. Sa vle di rekonpans lè manman, glwa a Dye, emèn. Mèsi Seyè. Lè manman fin pase mizè ak pitit la, depi l ap pase mizè, li pran 9 mwa, li pote l nan vant, li trennen nan vant, li trennen l nan vant li. E gen manman, depi kon pitit la fin fè sa l tonbe, depi premye jou a, l ap soufri pou jis 9 mwa rive. Alelouya. Pou jis 9 mwa rive, e se lè sa li delivre. Wè, e sa fè vèsè a di, pitit se yon kado, se yon kado, epi se yon rekonpans pou manman ak papa. Sa vle di, lè manman fin pase mizè ak pitit la, e manman espere pou manman ak papa espere pou yo jwenn rekonpans lan. Alelouya, glwa. Pou yo jwenn rekonpans lan nan men pitit la. Enben, si gen yon voryen k ap madichonnen pitit nou yo, si gen yon voryen k ap madichonnen pitit lonbrit nou yo, pitit vant nou yo, ebyen, n ap ranvèse madichon an. N ap ranvèse madichon an a voryen an. Paske se yon voryen l ye. Paske si ou menm ou fè pitit epi w ap madichonnen pitit moun, en, w ap fè jèn sou pitit moun, w ap fè jèn sak, w ap fè jèn nwa, w ap fè jèn dèy, w ap fè jèn san kilòt pou pitit la ka tounen yon pwostitiye. Nou pral ranvèse tout vye jèn satanik demonyak. W ap fè vye jèn satanik, vye jèn pye atè. W ap mache, w ap kouri, w ap lonmen non an pitit moun pou pitit la pa janm anyen. Pou vye jèn penitans, ebyen, nou pral ranvèse yo. Gwo jodi fèt dè mè sa. Alelouya, glwa. Alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya, glwa. O non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya, glwa. O non de Jezikri de Nazarèt. Men vèsè a pale klè. Li di pitit se kado, se yon kado Bondye bay. Se yon kado Bondye bay. Se yon kado Bondye bay. Alelouya, glwa. Amen. E li di ankò, se yon rekonpans pou manman ak papa. Sa vle di, lè w fin fè pitit la, lè w fin pote l 9 mwa nan vant, e gen manman, li pran ap vomi jiskaske 9 mwa. Oubyen li pran, l ap vèse jiskaske depi l gen premye jou l ansent lan, pitit la tonbe, l ap vèse pou jiskaske 3 mwa rive, pou l rale yon ti souf. Oubyen pou jiskaske 6 mwa rive, pou l rale yon ti souf. Oubyen jiskaske 9 mwa rive, pou l rale yon ti souf lè pitit la soti. Alelouya glwa. E gen manman menm ki konn arive pèdi vi yo akoz de pitit sa. Ebyen, èske w wè, èske l bon? Èske l bon pou w madichonnen pitit moun? Èske l bon pou w ta fè yon vye priyè satanik sou non pitit moun? Ou èske l bon pou w ta li yon vye sòm sou non pitit moun? Èske l bon pou w ta va ap mache nan lari epi w ap site non pitit moun? Èske l bon pou w ta va ap fè jèn san kilòt sou non pitit moun? Li pa bon. Ebyen, kèlkanswa, èske l bon tou pou w ta va ap limen chandèl pou w ap site non pitit moun, pou w ta va ap limen balèn pou w ap site non pitit moun, Pou ta va ap ekri nan ze, ekri non pitit moun nan ze, èske l bon, byenneme? Li pa bon. Li pa bon. Si w renmen pa w yo, si w gen pa w yo ou renmen, renmen pa w yo menm jan ou renmen lòt yo, menm, renmen lòt yo menm jan ou renmen pa w yo. Se pou w renmen lòt pitit moun menm jan ou renmen pa w yo. Se pou w dolete lòt pitit moun menm jan ou dolete pa w yo. Se pou w amoure pitit lòt moun menm jan ou amoure pitit pa w yo tou. Paske se nan menm vant la yo soti. Se nan menm vant la yo soti, byenneme. Si w te ka madichonnen, bon, lò, si w gen avèk moun nan menm, si w gen avèk papa oubyen manman, se moun sa yo pou ta madichonnen. E si se yon pitit Bondye ou ye, si se yon sèvant Bondye, si se sèvitè Bondye ou ye, ou pa gen dwa madichonnen moun. Wè, ou pa gen dwa madichonnen moun. Bon, oke. Si yon moun fè w yon bagay, bon, sa yon moun ta fè w? Moun nan pa fè w B, moun nan pa fè w C. Mezanmi, pou w ap madichonnen moun konsa, pou w ap madichonnen pitit moun. Si moun nan te avè w, li pa avè w ankò, that's it. Kite sa. Bondye a voye yon moun ki pi, oubyen yon moun ki ka sipòte w. Si moun nan pa avè w, se paske li pa ka sipòte w, li pa ka sipòte, pafwa se pawòl w menm ki pouse moun nan. Se yon pawòl ou di moun nan, moun nan pa kontan, li vire do l l ale. Se yon bagay ou fè moun nan ki fè moun nan pa kontan, moun nan pa vle kanpe nan woy woy avè w, li pa vle rele w nan trip bagay. Oubyen pafwa plas la se pa plas moun nan ye, Bondye deplase l, men ou pa ka bay moun nan madichon. Mwen kenpòt moun, kenpòt human being ki te ka bay pitit mwen yo madichon, sitou 3 pitit sa yo m pran lanmè avèk yo a, yo manke touye nou an nan lanmè, anba lanmè, batiman m pran, aye, alayayayayay. 3 timoun sa yo m pran lanmè, m pran lanmè, yo manke tiye nou anndan lanmè sa, nan batiman sa, yo manke tiye yo. 3 timoun sa yo, sitou 3 timoun sa yo, yo ta, yon moun ta ba yo madichon, ayayayayay, m pa konnen kot, m pa konnen. Madichon sa ap retounen, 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 jenerasyon, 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 wow. Men mwen timoun pa m yo, yo p ap gen anyen. Si yo te pwostitiye, Bondye ap ranje yo. Bondye deja ranje yo, yo p ap pwostitiye ankò. Si yo te vòlè, Bondye deja ranje yo, yo p ap vòlè ankò. Si yo te landjèz, Bondye deja ranje yo, yo p ap landjèz ankò. Si yo te tripotaj, Bondye deja ranje yo, yo p ap tripotaj ankò. Paske Labib fè m konnen, Labib fè m konnen, pitit se kado. S on kado. S on kado li ye. Pitit s on kado li ye. E se rekonpans pou manman ak papa. Sa vle di lè manman fin pase mizè, lè manman fin manke mouri pou pitit sa a, se pitit sa a gen espwa sou li. Se pitit sa yo gen espwa sou li. Alò ou menm, pou w ta bay madichon, pou w ta ba timoun sa madichon, pou timoun sa pa vo anyen, pou timoun sa pa devni anyen, pou timoun sa tounen yon pwostitiye, pou timoun sa pa janm marye, pou timoun sa pa janm fè pitit, pou timoun sa pa janm twouve yon bon gason. Epi ou menm, pa w yo, y ap jwenn yon bon gason. Pa w yo, y ap marye. Pa w yo ap fè pitit. Pa w yo legliz. Pa w yo ap fè bon bagay. Hein? Èske l bon? Non. Madichon ap ranvèse de jenerasyon an jenerasyon wow. Amen. Si w renmen pa w yo, fò w renmen pa lòt moun tou. Fò w renmen pa lòt moun tou. Renmen tout pitit moun. Renmen tout pitit moun. Renmen tout pitit moun. E sa k fè ou wè Bondye beni m. Bondye beni m, li ban m 4 timoun. Depi m timoun, m renmen timoun. Depi m timoun, se timoun m t ap gade pou moun. Depi m timoun. Kon moun nan pral nan mache, se mwen pou l mennen timoun li ba li. Se sa k fè m renmen timoun, paske lakay la pa t gen timoun. Se timoun sa yo ki montre m konn jwe ak timoun. Wi. Labib fè m konnen timoun se yon kado epi se yon rekonpans pou manman ak papa. Sa vle di lè manman fin pase mizè, lè manman fin manke mouri, lè manman fin pran tout soufrans yo, e se timoun nan i gen espwa pou delivre l. Pou se timoun nan i gen espwa pou l ba l manje yon bout bannann, se timoun nan i gen espwa pou l bay manje yon pen. Ebyen ou menm, ou arive, w ap madichonnen l, w ap touye l, w ap fè maji sou li, w ap fè wanga, w ap voye vye espri, foli sou li. Ebyen tandiske pa w yo rete byen, pa w yo byen bèl, ap mache. Alelouya. Li pa bon konsa. Li pa bon konsa non. Li pa bon konsa. Alelouya. Amen. Gloire à Dieu. Alelouya, glwa. Amen. Nou beni non Bondye. Nou bay Bondye glwa. Nou pral priye. Alelouya, glwa. Seyè, o non de Jezi, nou barikade lavi nou, nou barikade lavi pitit nou yo, lavi kay nou, nou barikade lavi mari nou, nou barikade chak timoun nou yo, chak timoun nou yo, nou barikade kabann kote yo dòmi, dra zorye yo dòmi, nou barikade nanm yo, nou barikade lavi yo, nou barikade zorye yo, nou barikade lespri yo, nou barikade kò yo avèk san Jezi, o non de Jezi. Oh alelouya mèsi seyè glwa a Dye e nou oh alelouya nou aspyeje yo nan san Jezi nou aspyeje pitit nou yo nan san Jezi nou aspyeje pitit nou yo nan san Jezi nou aspyeje pitit nou yo nan san Jezi seyè Jezi mèsi seyè paske oh glwa a Dye emèn ou te kreye syèl la ou kreye tè a ou te kreye seyè ou kreye lanmè a ou kreye pye bwa yo Ou kreye latè papa, ou kreye tout tè a Seyè, ou mete pye bwa pou Seyè pou bay latè a fòm. Alelouya. E nou di w mèsi paske w te kreye tout bagay sa yo, ou kreye Seyè lanmè a, ou mete wòch, ou mete sab anba lanmè a, Seyè nou di w mèsi, e ou kreye, ou kreye e syèl la, ou e Seyè ou kreye lalin nan, ou kreye zetwal yo, nou di w mèsi Seyè, mèsi Seyè paske pou tout sa w fè sa Seyè, pou tout sa w fè gran Dye, papa lè fini gran Dye, ou ba w kreye pitit ou kreye e e moun Seyè, e nou aprè Jezi ou kreye. Oh alelouya. O non de Jezi. Baby pa vle m fè priyè non. Alelouya. Oh papa, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou di w mèsi Seyè, e nou di w mèsi papa, mèsi Jezi pou tout sa w fè pou nou, mèsi pou solèy la w kreye, mèsi pou lalin nan w kreye, mèsi pou etwal yo kreye, mèsi pou tè w kreye, mèsi pou lanmè w kreye, mèsi pou bèl dlo w kreye, mèsi pou bèl rivyè w kreye, mèsi pou montay yo kreye, mèsi pou mòn yo, mèsi pou vale yo, mèsi pou gwo wòch, mèsi pou ti wòch, mèsi pou bèl pye bwa yo. Alelouya, ou kreye papa. Oh, nou di w mèsi. E mèsi, Papa Jezi. Mèsi pou timoun nou yo. Mèsi pou timoun nou yo kreye Jezi. Paske pawòl la di, e timoun nou yo, se kado, se kado yo ye pou nou. E se yo, se yon rekonpans pou manman ak papa. Alelouya. Jezi, kòm Seyè, se rekonpans pou manman ak papa. Ebyen, Seyè, timoun nou yo, Seyè, timoun nou yo, timoun nou yo, Seyè Grandye twa fwa sen, nou mande ou Seyè, nou mande ou pou plastifye timoun nou yo nan san Jezi, pou plastifye timoun nou yo nan san Jezi, pou plastifye jèn gason yo nan san Jezi, pou plastifye jèn fi yo nan san Jezi, pou plastifye ti bebe yo nan san Jezi, pou plastifye Seyè, ti bebe ki nan vant yo nan san Jezi. Alelouya, pou mechan pa wè jou sou yo, Grandye twa fwa sen, nou plasifye yo, nou plasifye pye timoun nou yo, nou plasifye plastifye men timoun nou yo, nou plastifye panse timoun nou yo, nou plastifye imajinasyon timoun nou yo, nou plastifye yo nan san Jezi, nou plastifye bouch yo nan san Jezi, nou plastifye de men yo nan san Jezi, nou plastifye de pye yo nan san Jezi. Alelouya glwa, nou plastifye yo nan san Jezi, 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 o non de Jezi Kri de Nazarèt. Alelouya, nou plastifye yo nan san Jezi. Alelouya. O non de Jezi, an Jezi wa dè wa, kèlkanswa kote yo te ka rele timoun nou yo pou yo bay sakrifis, pou yo fè madi, pou yo madichonnen, pou yo fè jèn sak, pou yo fè jèn toutouni, pou yo fè jèn san kilòt sou non timoun nou yo, pou yo fè jèn chaplè, ap repete chaplè, ap regle chaplè, ap limen balèn, ap limen bouji Seyè, sou non timoun nou yo, Papa, Grandye twa fwa sen, kèlkanswa kote yo te ka rale timoun nou yo, kèlkanswa kote, Seyè, yo te ka ekri non timoun nou yo nan ze, pou y al kase, kraze nan kafou, Seyè, pou y al kraze l nan simityè, Papa, pou y al kraze l, Seyè, o Grandye twa fwa sen anba gwo wòch, pou yo mete yo anba gwo pil wòch, oubyen, Seyè, pou yo, Grandye, antere ze a, Grandye twa fwa sen, sou non timoun nou yo, pou yo pa anyen, Grandye twa fwa sen, o non de Jezi Kri de Nazarèt, kèlkanswa sakrifis yo te fè sou non timoun nou yo, kèlkanswa jèn sak, jèn nwa yo t ap fè, jèn dèy yo t ap fè sou timoun nou yo, o non de Jezi nou ranvèse yo, tout sa yo t ap fè sou timoun nou yo, tout sa yo te di sou timoun nou yo, tout sa yo fè an mal sou timoun nou yo, tout vye jèn yo fè san kilòt pou timoun nou yo tounen an pwostitisyon, Seyè Grandye, pou yo pa regle anyen, Seyè Grandye, tout vye jèn yo t ap fè, Seyè, yo t ap limen balèn, yo t ap limen chandèl, yo t ap, Seyè, jèn chaplè, yo t ap site non timoun nou yo nan chaplè a, yo t ap regle tan grenn chaplè e tan bagay mal pou ki rive timoun nou yo nan chaplè sa a, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, Papa, nou ranvèse yo, nou ranvèse chak pawòl ki mal yo di, kèlkanswa espri kansè yo ta voye, nou ranvèse yo o non de Jezi, kèlkanswa espri voryen, espri pa vo anyen, nou ranvèse yo, espri labou, espri vòlè, espri pa vo anyen, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, kèlkanswa espri foli yo ta voye sou pitit nou, Seyè, yo ta va al chèche yon kote, Seyè, nan fanmiy manman, nan fanmiy papa, pou yo wè kote ki te gen yon vye maladi enkirab, yon maladi foli, pou yo chèche espri a, pou yo ta voye l sou pitit nou yo, pou yo ta voye l sou nou, pou yo ta voye l, Seyè, kèlkanswa pitit ou, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, tout vye pawòl ki te di sou timoun nou yo, nou ranvèse yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, o non de Jezi, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou ranvèse pawòl yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou ranvèse yo, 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 nou ranvèse tout espri foli, tout espri voryen, tout espri pwostitiye, tout espri vagabon, tout espri fimè, o non de Jezi, yo voye sou timoun nou yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, tout espri tansyon, tout espri sik, tout espri kansè, tout espri fibwòm, tout espri kis, o tout espri, o alelouya. Tout espri doulè, tout espri doulè nan vajen, tout doulè nan ènis, doulè anba plat pye, doulè jenou, doulè ren, o alelouya, o non de Jezi, o non de Jezi, tout espri pyè nan ren, yo relache, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo, Seyè ban nou jistis, ban nou jistis, ban nou jistis, bay nou jistis, bay pitit nou yo jistis, bay pitit nou yo jistis, bay pitit nou yo jistis, jistis, bay fanmi nou yo jistis, o non de Jezikri de Nazarèt. Kèlkanswa sa mechan fè, kèlkanswa sa ènmi an fè, ban nou jistis. Kèlkanswa sa ènmi an fè, sou Radio Restore Nanm, ban nou jistis. Sou chanèl YouTube la, ban nou jistis, ban nou jistis, ban nou jistis. Papa ban m jistis, Papa ban m jistis, Jewova ban m jistis, Jewova ban m jistis, ban m jistis pou pitit mwen yo, ban m jistis pou chanèl YouTube la, ban m jistis pou Radio Restore Nanm, ban m jistis Seyè, ban m jistis Papa, ban m jistis Jewova, ban m jistis non, ban m jistis non, ban m jistis non, ban nou jistis Papa, ban nou jistis Jewova, ban nou jistis El Shaddai, ban nou jistis, paske nou konnen ou se Bondye fidèl, ban nou jistis, ban nou jistis. Alelouya, ban nou jistis Seyè, kèlkanswa Seyè, kote yo ta rele, yo ta fè sakrifis, yo ta fè maji, yo ta fè seremoni, yo ta fè tout resèt ki genyen, resèt nan Kafou 1, resèt nan Kafou 2, resèt nan Kafou 3, resèt nan Kafou 5, resèt nan Kafou 6, resèt nan Kafou 7, resèt Seyè, kèlkanswa yo resèt yo te ka fè sou non pitit nou yo, sou non nou Seyè, sou non papa, sou non mari nou, sou non de Jezi, sou non sè nou, o non de Jezi, sou non Radio Restore Nanm, sou non chanèl YouTube la, o non de Jezi, nou ranvèse yo, yo pa vo anyen, nou yo pa vo anyen, yo pa vo anyen, nou pa, yo pa vo anyen, yo pa vo anyen, yo pa vo anyen, o non de Jezi, o non de Jezi, nou ranvèse tout bagay, nou ranvèse yo, bagay sa yo pa vo anyen, pawòl sa yo pa vo anyen, vye pawòl sa yo pa vo anyen, vye pawòl sa yo pa vo anyen, vye pawòl sa yo pa vo anyen, nou ranvèse yo, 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 o non de Jezikri de Nazarèt, nou ranvèse yo, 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 o non de Jezi, kèlkanswa ranvwa, kèlkanswa maji, kèlkanswa espedisyon, kèlkanswa kote sa yo ta fè sou pitit nou, sou nou menm, sou fanmi nou, sou mari nou, o non de Jezi, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo. Kèlkanswa sa yo ta di sou mari nou, sou maryaj nou, sou fanmi nou, o non de Jezi, sou finans nou, o non de Jezi, kèlkanswa sa yo ta fè nan monn envizib, nan maji, o alelouya, sou pitit nou yo, o alelouya, nan monn vizib, nan monn envizib, nan lespas, nan maji, nan forè, anndan peristil, o non de Jezi, oubyen kèlkanswa kote yo te ka fè maji a, nou defye yo nan san Jezi, nou defye yo nan san Jezi, o non de Jezi. Menm jan ou te pwoteje pitit Jakòb yo, Seyè, menm jan ou te pwoteje pitit Jakòb yo, pwoteje kat pitit pa m yo, pwoteje premye a, pwoteje dezyèm lan, pwoteje twazyèm lan, pwoteje katriyèm lan, pwoteje l Seyè, pwoteje yo, pwoteje yo, nan san Jezi, pwoteje yo, pwoteje yo, Papa, kenpòt moun, Seyè Grandye, ki pral koute priyè sa, pwoteje pitit yo, pwoteje pitit yo, pwoteje pitit yo, pwoteje pitit yo, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, pwoteje pitit yo, beni pitit yo, beni pitit yo, beni pitit yo, beni pitit yo, kèlkanswa ènmi Seyè ki te ka ba pitit mwen madichon, nou ranvèse madichon yo, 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 nou ranvèse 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 yo, o non de Jezi de Nazarèt. Nou ranvèse tout madichon yo te bay pitit nou, nou ranvèse tout madichon yo te fè pitit nou, nou ranvèse yo o non de Jezi. Tout madichon yo te bay mari nou, yo te bay nan travay mari nou, o non de Jezikri de Nazarèt, nou ranvèse madichon yo, nou ranvèse yo o non de Jezi, nou ranvèse yo o non de Jezi, nou ranvèse yo o non de Jezi. Kèlkanswa kote yo te ka fè majik, yo ta fè wanga, yo te ka fè vye priyè satanik sou mari nou, sou finans nou, sou travay nou, o non de Jezi, sou fiti timoun nou yo, o non de Jezi, sou pitit nou yo, nou ranvèse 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 yo, kèlkanswa espri koulèv yo te ka espedye, koulèv jòn, koulèv nwa, koulèv nan dòmi, koulèv mawon, o non de Jezi, Nou ranvèse yo, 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 nou ranvèse yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou ranvèse yo, nou ranvèse yo. Au nom de Jésus de Nazareth. Alelouya, glwa. Au nom de Jésus. Nou ranvèse tout atak demonyak. Nou ranvèse tout atak satanik. Nou ranvèse tout vye priyè demonyak, tout vye priyè satanik. O non de Jezi, yo pa pou nou, yo pa pou pitit nou, yo pa pou mari nou, yo pa pou fanmi nou. O non de Jezi. Nou resevwa bon bagay, men depi l pa bon nou pa resevwa l. Tout vye pawòl k ap di, tout vye pawòl ki di, o non de Jezi nou ranvèse yo. Kèlkanswa yo te voye espri foli, espri pwostitiye, espri pa vo anyen, espri voryen, o non de Jezi nou ranvèse yo. O non de Jezi. Nou ranvèse yo o non de Jezi. Nou ranvèse yo o non de Jezi. Nou ranvèse yo o non de Jezi. Kèlkanswa kote ènmi an ta pase pou l voye yon vye pawòl sou pitit nou, sou nou menm. O non de Jezi, sou maryaj nou, nou ranvèse yo. O non de Jezi. Alelouya. Menm jan Bondye te pwoteje pitit Jakòb yo, se pou l pwoteje pitit pa nou yo tou. Wi. Te pwoteje pitit Jakòb yo. E pou l pwoteje pitit pa nou yo. E pou pitit pa nou yo pwospere, pwospere, pwospere. E pou pitit pa nou yo milyonè, milyadèz. O non de Jezikri de Nazarèt. Se pou pitit pa nou yo rich. Menm jan Jozèf te rich. Salomon te rich. Alelouya glwa. Menm jan Abraram te rich. Pitit pa nou yo ka rich tou. Men yo p ap ranmase madichon. Yo p ap ranmase madichon lòm. Paske nan anba lanmè nou soti avèk yo. E yo te fè nou mal. Se pa kout kouto yo ban nou ki yo rale yo voup, epi yo koupe kòd la. Non. Se redi nou redi. Nou redi pouse yo. Nou soufri anpil. Menm jan Labib di, Sòm 127 di, e vèsè 3, li di pitit se kado, epi se yon rekonpans pou manman ak papa. Ebyen se aprè tout soufrans manman fin pran, ebyen li gen espwa pou pitit li, li gen espwa pitit li ap leve l atè a. Li gen espwa pou pitit li ba l manje yon pen. Ebyen, kèlkanswa ènmi ki ta madichonnen pitit nou yo, nou ranvèse l 77 fwa depli. Nou ranvèse l 77 fwa depli. Nou pa yon pwofetès, nou pa yon pastè, nou pa yon pwofèt, men Bondye ka sèvi avèk nou. Bondye ka koute nou, paske se non Bondye n ap rele. E se pa yon move bagay n ap fè. Se pa yon bagay mal n ap fè. Se pa yon bagay mal n ap fè ki fè ènmi an rayi nou konsa, jis kòmsi li pa vle wè nou, jis kòmsi li ta vle wè mal pou pitit nou. Kèlkanswa ènmi ki ta vle wè mal pou pitit nou, nou ranvèse mal la a ènmi an, o non de Jezi. Kèlkanswa espri, espri yo te ka delege, nan dòmi kou nan je klè sou timoun nou yo, kèlkanswa kote timoun nou yo ye, nou ranvèse madichon an a ènmi an. O non de Jezikri de Nazarèt, menm si timoun nou yo pa ap sèvi Bondye, akoz de nou menm k ap priye, k ap priye a, yo pwoteje. Menm si timoun nou yo pa konnen non Bondye, akoz de nou menm ki konnen non Bondye a, wi, Bondye ap fè gras a timoun nou yo. Amen. Bondye ap fè nou gras. A timoun nou yo. Alelouya. Bondye ka fè nou gras. Kèlkanswa espri depresyon yo te ka voye. O non de Jezi yo ranvèse. Men sa l di nan Sòm, nan Nonm 6 vèsè 22 a 27. Li di Senyè a, tit la di pawòl benediksyon. Senyè a di Moyiz konsa, Pale ak Arawon ansanm ak pitit gason l yo. W a di yo men sa pou nou di lè n ap beni pèp Izrayèl la. Se pou Senyè a beni nou. Se pou l pran swen nou. Se pou Senyè a beni timoun nou yo deyò, li beni yo anndan, li beni yo antre, li beni yo soti. Kèlkanswa kote timoun nou yo ye, yo beni. Kèlkanswa kote timoun nou yo ap soti, yo beni. O non de Jezikri de Nazarèt. Kèlkanswa sa timoun nou yo ap fè, timoun nou yo ap fè, yo beni. Yo beni, yo beni, yo beni depi nan grenn cheve jis rive anba plat pye. Depi anba plat pye jis rive nan tranch cheve yo, timoun nou yo beni. O non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya glwa. Se pou Senyè a beni nou, se pou l pran swen nou, se pou Senyè a fè nou santi li la avèk nou, se pou l gen pitye pou nou. Alelouya. Se pou Senyè a fè nou konnen, fè nou santi li la avèk nou, li la avèk timoun nou yo. L ap pwoteje timoun nou yo. L ap beni timoun nou yo. Chak sa timoun nou yo manyen, y ap beni. Timoun nou yo p ap pwostitiye. Timoun nou yo p ap vagabon. Timoun nou yo p ap on voryen. O non de Jezi. Paske n ap lonmen non Bondye tout jounen nan bouch nou. N ap sèvi Bondye. Men se sa a Senyè a te di Moyiz pou l di Arawon, Se pou Senyè a fè nou wè jan li renmen nou. Se pou Senyè a fè m wè jan l renmen timoun mwen yo. Se pou l ban nou kè poze. Se konsa n a nonmen non m. Y a lapriyè nan pye m pou pèp Izrayèl la, epi m a beni nou. L a beni yo. Wi, menm li, l a beni pèp Izrayèl la. Ebyen, si pèp Izrayèl la te beni, mwen menm m ap beni, pitit mwen yo ap beni. Y ap beni depi nan kòmansman jis nan finisman. Y ap beni depi nan finisman jis nan kòmansman. Y ap beni. Y ap beni, yo p ap janm, timoun mwen yo. Epi l di, nan Detewonòm, alelouya, glwa, mèsi Seyè. Nan Detewonòm, nan Detewonòm, alelouya, nan Detewonòm 28, alelouya. Li di, l ap beni. Detewonòm 28, vèsè premye, jis rive nan 13, byensi. Wi. Li di, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tou sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon k sou latè. Alelouya. Senyè a va fè lòt Senyè a va fè lòt fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Wi, ni si nou pote Senyè a, koute Senyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Senyè a va beni nou lavil kou andeyò. Senyè a va beni pitit nou yo. Mezanmi, si Senyè a va beni pitit mwen yo, epi mwen menm, poukisa pou s on lòm pou ki modi pitit mwen yo? Poukisa s on lòm pou ki ap fè majik pou pitit mwen yo pa anyen? Poukisa s on lòm pou ki ap madichonnen pitit mwen pou i pwostitiye? Poukisa s on lòm pou k ap madichonnen pitit mwen pou l pa marye? Poukisa s on lòm pou k ap madichonnen pitit mwen pou l tounen yon vagabon, vagabòn? En! Poukisa s on lòm? Men sa l di. Li di, Senyè a, si nou koute Bondye nou an, si nou koute Seyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Senyè a va beni nou lavil kou de andeyò. Senyè a va beni pitit nou yo. O, mezanmi! Senyè a va beni pitit mwen yo. Se pou m kòmande, se pou Senyè a beni pitit mwen yo. M kòmande, se pou Senyè a, kèlkanswa pitit mwen yo ta fè sèt pa, nan toule sèt pa, se pou pitit mwen yo beni nan toule sèt pa. Kèlkanswa yon premye pa, se pou l beni nan premye pa, se pou l beni nan dezyèm pa, se pou l beni nan twazyèm pa, se pou l beni nan katriyèm pa, se pou l beni nan senkyèm pa, se pou l beni nan sizyèm pa, se pou l beni nan setyèm pa, o non de Jezikri de Nazarèt. Kèlkanswa kote pitit mwen yo mete pye yo, yo beni o non de Jezi. Rekòt jaden nou yo, bèf, pòte bèf nou yo, pòte kabrit nou yo, pòte mouton nou yo, ak pòte tout lòt bèt nou yo. Sa vle di tout sa nou gen anndan kay nou, tout sa nou gen nan lakou nou, tout bèt nou genyen, nou gade, y ap beni l. Seyè a ap beni l. Alò, si bèt nou gade l beni, alò, e timoun pa m yo ki soti anndan vant mwen yo, pou l pa ta beni yo, pou Senyè a pa ta beni yo, pou on lòm ap ba yo madichon? M ranvèse tout madichon o non de Jezi. Li te mèt se pa pitit mwen, ou pa dwe bay pitit moun madichon. Kèlkanswa on moun ki bay on pitit on moun madichon, nou ranvèse madichon an o non de Jezi a ou menm. O non de Jezi. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Senyè a va beni nou nan tou sa n ap fè, depi nan mete men jouk nou bout. Sa vle di depi nou kòmanse, depi nou fè sa nou mete men nan jaden an, Senyè ap beni nou. Depi timoun nou yo fè sa l mete men yon kote, li beni yo pou jiskaske li fini, epi l ap beni yo. Alelouya glwa. Mèsi Seyè. Senyè a va fè nou kraze tout lèdmi ki va atake nou. Kenpòt èdmi ki va atake nou, Senyè a va kraze yo. Senyè a va fè nou kraze yo o non de Jezi. O non de Jezi. E sèl sa, nou toujou ap beni moun ki beni nou. Ni moun nan si l pa beni nou, menm si l ban nou madichon, nou toujou beni l. Men gon madichon l twòp. Pito se mwen, yon moun di, oh, se pou tèl bagay pa rive l. Menm si w di sa, sa p ap fèt vre. Paske se pitit Bondye m ye. Men, pa lonmen non a pitit an m. Kèlkanswa sa w te ye, kèlkanswa menm si w te tounen Bondye ki nan syèl la, pa lonmen non a pitit an m. Senyè a va fè nou kraze tout lèdmi ki va atake nou. Lè y ap vin sou nou, y a mache ansanm sou yon sèl chemen, men y a gaye toupatou lè y ap kraze rak pou nou. Tout èdmi ki vin sou yon sèl chemen, y ap kouri nan sèt chemen. Y ap gaye, y ap kraze rak pou nou. E sa Seyè a, tout edmi pitit mwen yo, y ap kraze rak o non de Jezi. Tout edmi k ap bay pitit mwen yo madichon, ke yo kraze rak o non de Jezi. Ke yo pase pa sèt chemen o non de Jezi. Tout edmi k ap meprize timoun mwen yo, ke yo pase pa sèt chemen o non de Jezi. Ke yo kraze rak o non de Jezi. Ke yo kraze rak nan nò, nan is, nan lès, nan wès, kèlkanswa kote yo ye, o nan tout, nan Kanada o non de Jezi, nan Ayiti, nan Amerika, m pa bezwen konnen kote yo ye, nan Ayiti, nan Bahamas, m pa bezwen konnen kote yo ye. Ke yo kraze rak o non de Jezi. Ke yo kraze rak. Ke tout edmi pitit mwen yo, ke yo kraze rak o non de Jezi. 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 Kèlkanswa edmi k ap madichonnen pitit mwen, ke yo kraze rak o non de Jezi. Alelouya. O non de Jezi. Ke yo kraze rak o non de Jezi. Seyè a va beni nou toutan. Wi. Seyè a beni nou toutan. L ap beni pitit nou yo toutan. L a beni pòte manje nou. L a beni tou sa n a fè. L a beni nou nan peyi Senyè a, Bondye nou an, va ban nou an. L ap beni nou kenpòt kote nou ye. Kèlkanswa kote nou ye, Bondye ap beni pitit nou yo, l ap beni nou. Si nou fè tou sa Senyè a, Bondye nou an, mande nou fè, si nou viv jan li vle nou viv la. Alelouya glwa. Emèn. Hey. Pitit Senyè a, Senyè a va mete nou devan. Nou pap janm dèyè. Eh, Senyè a va mete timoun nou yo devan. Yo pap janm dèyè. Na toujou anwo. Nou pap janm anba. Timoun nou yo pap janm anba. Timoun nou yo se anwo, anlè pou yo ye. Yo pap janm anba. Depi nou swiv tout lòd Senyè a, Bondye nou an. Alelouya mèsi Seyè glwa a Dye. Amen. Sa se pawòl wi Senyè a. Sa se pawòl Senyè a fè pou pitit kap sèvi li yo. Sa se pawòl Senyè a ban nou pou pitit nou yo. Sa se pawòl Senyè a ban nou pou pitit pa nou yo. Sa se pawòl Senyè a ban nou pou pitit nou yo. Alelouya glwa. Mèsi Seyè pou beni w beni timoun mwen yo. Alelouya glwa. Amen. O non de Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Paske ou pwoteje timoun mwen yo, ou beni timoun mwen yo, ou gentan beni timoun mwen yo. M pa gen yon timoun ki pap marye. M pa gen yon timoun k ap pwositiye nan non Jezikri de Nazarèt. Paske se pitit Bondye yo ye, se pou se pitit Bondye m ye, se pou Bondye tande lè m pa mande yon bagay. Si m pitit, si m, si pitit mwen yo mande m yon bagay, m ap fè sa m kapab pou m bay yo, pou m bay timoun mwen yo sa yo mande a. Ebyen, e Papa m ki nan syèl la? L ap fè sa l kapab pou l okipe pitit mwen yo, pou l pase a pitit mwen yo, pou l fè yo gran, yon gran nasyon, tankou pitit Jakòb yo, tankou pitit Abraram yo. Alelouya glwa amen. Nou bay Bondye glwa. Nou bay Bondye adorasyon. Nou bay Bondye remèsiman. Alelouya glwa. Amen. Glwa a Dye. Amen. Bondye ap beni pitit nou yo. Bondye ap mache avèk pitit nou yo. Bondye ap pwan swen pitit nou yo. Mèsi Seyè paske w deja pwan swen pitit mwen yo. Mèsi Seyè paske w gentan pase ak pitit mwen yo. Mèsi Seyè paske w gentan fè timoun mwen yo tounen yon gran nasyon. Alelouya glwa. Ou gentan pwoteje pitit mwen yo. Alelouya, glwa o non de Jezi. Kèlkanswa espri foli k te relache, mwen mande jistis syèl la, mwen mande zanj bakòp syèl la kanpe pou mwen e m kòmande m ranvèse l avèk dife o non de Jezi. M ranvèse l avèk dife, pa touye ayè. Kèlkanswa, m ranvèse o non de Jezi. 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 O non de Jezi m ranvèse yo. Tout sa yo voye sou tèt mwen, mwen ranvèse yo o non de Jezi. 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 Tout sa yo te ka voye sou tèt pitit mwen, mwen ranvèse yo 77 fwa depli. Tout sa yo voye sou tèt mwen, mwen ranvèse yo 77 fwa depli. O non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya glwa. Alelouya glwa. Se pou pitit nou yo beni. Se pou pitit nou yo beni. Epi pou nou menm ki manman ak papa pou nou ka rekonpanse. Pou nou ka rekonpanse. Paske se rekonpans pa nou timoun yo ye. Se pou sa Bondye te ban nou y, nou te pase anpil mizè avan timoun yo soti nan vant, epi nou pran 2 zan, n ap ba yo tete. Gen timoun ki tete plis ke 2 zan. Wè? N ap pran swen yo. Sitou pou mwen menm. M pran lanmè ak 3 piti. 3 timoun piti piti. M pran lanmè ak toule 3. Ebyen, lè m rive anndan lanmè a, yo manke tiye m ansanm avèk, e se 3 m te genyen lè sa. Ansanm avèk twazyèm lan, yo di pou yo lage nou nan lanmè. Kèlkanswa moun ki te ka madichonnen pitit mwen sa yo, timoun sa yo, kèlkanswa yon moun ki te ka fè timoun sa yo yon bagay, se pou moun sa peye, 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 pou jenerasyon, jenerasyon moun sa peye sa l fè timoun mwen yo. Jenerasyon an jenerasyon, jenerasyon, jenerasyon an jenerasyon, si w pa repanti, pou l peye sa w fè timoun mwen yo. Mizè m pase anpil. Lè m rive Florida ankò, se pa de mizè m pase a 3 timoun ankò. 3 timoun piti sa yo ankò. Se pa de mizè m pase. Gen moun lè yo rive Florida, se rejwi, kè yo kontan, kè yo an jwa. Yo di yo rive nan peyi Bondye a. Mwen menm, se nan lanfè a m te rive. Bon, si m pa t gen yon fanmiy mwen la menm, si m pa t gen fanmiy mwen la, moun nan pa ka fè tout pou ou. Li te fè kont pou mwen. Si m pa t gen fanmiy la pou ki te resevwa m, sa te mal pou mwen. Li pa t ka fè tout pou mwen. Non. Li pa t ka fè tout. Li te fè sa l te kapab. Ebyen, kounye a, pou yon moun ta di pou w ap fè majik sou timoun sa yo, pou yo pa anyen. Pou yon moun ta di pou w ap fè majik, pou w ap ba yo madichon, pou w ap fè jèn sou non timoun an m yo, pou yo pa anyen. He. Enben, Bondye, si jèn sa ta mache, Bondye pa egziste. Si jèn sa ta mache, konnen Bondye m ap sèvi a, e pa li, se li pa egziste. Konnen Bondye Dànyèl la pa egziste. Si jèn sa yo ta mache. Si madichon sa yo ta mache sou pitit mwen vre. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye pwoteje w. Kèlkanswa espri yo te ka relache a, mwen ranvèse l avèk dife, 77 fwa depli. Nan Sòm 91, Sòm 91, vèsè 7. Alelouya, glwa. Amen. Sòm 91, vèsè 7, men sa l di. 1000 te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. 1000 te mèt ap ban m madichon. 10 000 ap ban m madichon bò goch la. Ap bay timoun mwen yo madichon. 10 000 te mèt ap bay timoun mwen yo madichon. Fè 11 000. A bon mwen m gen plis pase 11 000 wi ki nan kò m. M gen plis. E pa mele m sa avèk yo. Nan non Jezi timoun mwen yo ap pase. Nan non Jezi timoun mwen yo ap pase. E menm si m ta mouri jodi a, m konnen Bondye ap toujou mete yon moun sou chemen timoun yo pou ki priye pou yo. Paske e pa tout moun m fè mal. Menm si m ta mouri, Bondye ap mete yon moun sou chemen timoun mwen yo pou ki priye pou yo. Paske se pa tout moun k ap ba yo madichon. Non. Bondye ap toujou mete yon moun sou chemen yo pou ki ede yo nan priyè. E ke Bondye fè edmi sa a repanti pou pa ba pitit moun madichon. Paske li pa bon. Y ap ranvèse a pitit ou, a pitit pitit ou, a tout jenerasyon w. Li pa bon. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye pwoteje w. Tout espri tansyon, tout espri koulèv ki relache, nou ranvèse yo nan labim. Nou ranvèse yo 77 fwa de pli. O non de Jezi. Yo pa pou nou. Nou pa fè koulèv, se pitit nou fè. O non de Jezi. Nou pa fè maladi tansyon. Nou pa fè mal, nou pa pwodui okenn maladi. Nou pa gen yon konpayi. Nou pa gen yon faktori. O non de Jezi, nou ranvèse tout sa yo voye. Tout sa yo voye, nou ranvèse yo. Tout espri kansè yo voye, nou ranvèse yo. Konpayi a, e pa nou k pwodui konpayi a. Pou l chèche mèt konpayi a. E pa non. Nou pa gen, se pa nou ki te ba konpayi a non. Lebo sa pa pou nou. Ke l chèche mèt li. O non de Jezi. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye pwoteje w. Menm si ou te la, se madichon ou t ap ban nou, pou nou pa anyen, pou nou pa janm anyen, ke Bondye ou menm fè w repanti. M pa konnen, e paske m di moun sa a pou ou kapab tèks mwen non w oubyen tèks mwen telefòn ou ma wè ki moun ou ye. M wè w toujou pè fè sa. Sèke ou pa yon bon moun. Si w pè fè, si m di w met telefòn pou tèks mwen non w oubyen telefòn ou pou m kontakte w, sa vle di ou pa yon bon moun. Wè, si w te yon bon moun, ou t ap fè sa. E ke Bondye konvèti w, ke Bondye fè w repanti. Gloire à Dieu. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Grand, au nom de Jésus. Oh, qu'elle m'environnait, qu'elle m'enveloppait, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Oh, alléluia, mèsi Seyè. Shalom, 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 shalom.